Bagay yo kòmanse magonmen, bagay yo kòmanse dejenere. Ebyen, nou konnen gen yon seri de nèg ki rele tèt yo opozisyon, ebyen, nan opozisyon sa yo bay tèt yo rele a, nou sonje ke yo te chwazi yon premye, yon prezidan pwovizwa, ebyen, ki pou te ranplase Jovenel Moïse, ebyen, sa vin kòmanse bay anpil kè kase nan men nèg opozisyon yo, paske opozisyon yo divize. Se enfòmasyon sa yo nou vin pataje ansanm avè w, nou pote ba ou. Men ou pap tande se nou kap fèl, se nou kap di ke ou pral tande l pou kont ou. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Sèl fason ou kapab fè kè n kontan se lè w pran yon poz, ou kite yon like sou videyo sa epi ou abòne avèk chanèl la. Se fason pou kapab ede nou pou n avanse avèk travay n ap fè a. Pa bliye pataje l osi. Se sèl fason sa ou kapab ede nou. Nou remèsye w dèske nou konnen ou pral fè sa kounya. Ebyen, nou konnen Mèt André Michel li menm, k ap goumen lontan, ke l te di depi Jovenel Moïse te prezidan peyi Dayiti, l ap fè peyi a tounen an sann. Ebyen, nou konnen nan janvye k te pase a, m kwè nan 27 janvye konsa, yo te mete tèt yo ansanm yon gwoup militan politik, yo te al chwazi André, Mèt Mecène André e Mèt Mecène Joseph Jean Louis, ebyen ki te vin prezidan pwovizwa, ebyen bagay la vin kòmanse cho nan men nèg yo, ebyen militan sa yo, yo divize, yo kite Mèt André Michel sèlman nan konba, ebyen kounye la nou konnen lè yon moun prezidan fòk ou gen yo fè, fòk ou gen yo antre, paske Mèt Mecène li menm lè l te se bawo, se bawo nan kou de kasasyon ke l te ye, ebyen li menm nou konnen. Depi lè militan opozisyon yo te vin chwazi l kòm prezidan pwovizwa, ebyen yo te vin ranvoke l nan djòb li, epi yo te mete, yo te mete entèdi depa pou li, ebyen li menm li pa vin ka fè anyen, ebyen nou konnen fòk li gen yon moun ki pou ba l èd, ebyen nou konnen se mesye opozisyon ki te chwazi l, ebyen li te vin prezidan, ebyen bagay la vin kòmanse cho nan men nèg yo, opozisyon kòmanse vin divize, ebyen nou vin moutre w, nou vin fè w tande kri nèg yo. Nou vin fè w tande kri nèg yo, kòman nèg yo ap mande pou yo kapab ede mèt Mecène, epi pou yo fè yo konnen tou, pou yo kapab sonje kontra ke yo te siyen ant yo menm lè yo t ap chwazi mèt Mecène kòm prezidan pwovizwa. Rete branche ansanm avè nou, nou pral fè w tande vwa mèt André Michel ki t ap pale konsa. Epi, n ap mande w pou swiv videyo a jis ka lafen, ebyen w ap kapab wè tout reyaksyon ant Nenel Cassy avèk André Michel lè yo t ap pale konsa nan yon konferans de près. Nou te al lakay Joseph Mécène Jean Louis. N al pale avèk li. Lè sa a, tout klas politik la te byen kontan. Lè nou rive lakay li, Madan Mécène Jean Louis, li te trè retisant. Madanm nan di, bon, Jovenel la toujou l poko ale, poukisa nou pral pran Mèt Mécène pou nou di pou l aksepte pou l vin prezidan pwovizwa? Nou konnen Jovenel Moïse ka voye asasinen l, voye touye l, bagay sa a pral mete menas sou do fanmi an. Mwen pale nan telefòn jou swa sa avèk pitit li, pitit fi l, pitit gason l. Genyen k ann Ayiti, genyen ki aletranje. Yo di, Mèt, papa m p ap kapab pran gwo risk sa yo, paske w konnen papa m, nou pa vle l tèlman rantre nan politik, li pa t janm fè politik nan vi li, se yon jij li te toujou ye, se toujou yon majistra. Mécène Jean Louis a tranché ce soir-là, avec autorité, avec liberté, avec autonomie. Mécène Jean Louis a dit, à mon âge, il est venu le moment de me mettre au service de mon pays. Et pour cette raison fondamentale, étant donné que CSPJ, le pouvoir judiciaire codépositaire de la souveraineté nationale, li pran yon rezolisyon, li konstate manda Jovenel Moïse fini deja e ke la a gon vakans prezidansyèl, mwen menm, Joseph Mécène Jean Louis, gran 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 papa m se te pitit Jean Jacques Dessalines gason kanson, gran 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 manman m soti nan fanmi Jean Jacques Dessalines gason kanson, mwen menm tou, mwen se desandan du général Jean Jacques Dessalines gason kanson, Mwen aksepte pou mwen sèvi peyi m. Mwen aksepte avèk nou, mesye dam politik yo, mesye dam sosyete sivil yo, mwen aksepte pou m jwe wòl prezidan pwovizwa e m ap fè deklarasyon an, menm si aprè yo voye touye m, menm si aprè yo met dife lakay mwen, m ap fè deklarasyon an, m ap pran responsabilite avèk nou. Lè sa a, li 11 è edmi di swa, l pral nan minui. Lè Mecène kanpe devan nou, li di sa, tout moun tranble. C'était un homme courageux. C'est un homme courageux qui a décidé en toute conscience, en toute liberté, contre la position de sa femme, contre la position de ses enfants. C'est un homme d'État. Voilà pourquoi nous disons que nous devons respecter les sacrifices de ce magistrat de carrière, nous devons respecter et apprécier les risques ke fanmi l pran lè l aksepte rantre nan bagay sa a. E tousuit aprè, Jovenel Moïse revoke Mecène Jean Louis kòm jij a la Cour de cassation. Tousuit aprè, Jovenel Moïse mete entèdiksyon de depar kont Mecène Jean Louis. Jodi a, si Mecène Jean Louis bezwen al lopital o Kanada, li pa ka ale. Si l bezwen al lopital Ozetazini, li pa kapab ale. Jodi a, c'est une affaire de morale politique. Nou pa ka leve yon maten, kòk la poko chante yon fwa pou nou gentan bliye nou te chwazi Joseph Mecène Jean Louis. Voilà pourquoi le secteur démocratique et populaire réitère son attachement au choix de Maître Mecène Jean Louis, au choix de ce magistrat de carrière, le juge le plus ancien à la Cour de cassation pour diriger la transition de rupture. Et à celles et ceux qui étaient comme nous autres du secteur démocratique et populaire, impliqués dans ce choix, dans le choix de Maître Joseph Mecène Jean-Louis, nous voulons leur dire, attention, on ne fait pas de politique de cette manière. On ne fait pas de politique de cette manière. Écoutez, il ne faut jamais en politique échanger ses convictions en échange d'avantages personnels. Et quand vous échangez vos convictions parce que vous cherchez des avantages, vous savez ce qui arrive? Un, vous perdez vos convictions, vous n'avez plus de convictions, et deux, vous n'aurez pas les avantages. Voilà pourquoi le secteur démocratique et populaire réitère ici à Delmas 75, en son nouveau local, son attachement au choix du juge Joseph Mecène Jean-Louis pour diriger la transition de rupture. Et nous demandons à toutes les bases du secteur démocratique et populaire, nous demandons à tous les citoyens, à toutes les citoyennes de la nation, nous demandons à la diaspora de continuer à supporter ce choix. E nou mande tout lòt gwoup nan opozisyon an, nan sosyete sivil la, pou yo retounen egzakteman kote yo te ye a. C'est comme ça qu'on fait de la politique. Et le plus important, c'est que, un, le choix de Maître Mecène, c'est un choix consensuel, et deux, c'est que ce choix a été acclamé par une bonne partie de la population au cours de manifestations populaires du nord au sud, de l'est à l'ouest. Cela veut dire quoi? Cela veut dire que Maître Joseph Mecène Jean-Louis, li pa pou tèt li ankò, li pa pou nou sèlman, popilasyon an gentan pran l. E yè m ap tande moun k ap kowòdone aktivite Mecène Jean-Louis nan radyo, m kwè se te nan emisyon Entèseksyon, se mesye Pierre Robert Auguste, li di Mèt Joseph Mecène Jean-Louis, li toujou rete prezidan dezinye pou dirije la tranzisyon. Li di Mèt Joseph Mecène Jean-Louis, li p ap fè blokaj pou l anpeche yon solisyon nasyonal. Si gen yon moman ki rive fò l fè yon sakrifis, l a gade. Men pou le moman, popilasyon an sipòte l, li gen sipò yon bann moun nan peyi a, li gen sipò sektè demokratik e popilè, li rete prezidan dezinye pou dirije la tranzisyon. En politique, c'est comme ça que ça se fait. Il faut un peu d'éthique, il faut un peu de morale, il faut respecter les sacrifices des autres. C'est comme ça qu'on fait de la politique. Voilà pourquoi, encore une fois, pour terminer mon intervention, nous réitérons une cinquième fois notre attachement à ce choix et nous demandons à celles et ceux qui, comme nous, étaient impliqués dans ce choix, de reconsidérer leur nouvelle position, de retourner à la raison, parce que la politique ne se fait pas sans éthique, elle ne se fait pas sans compréhension, elle ne se fait pas sans humanité, Mecène te ka papa nou, gen de bagay nou pa ka fè l. Felisite laprès paske yo toujou reponn a apèl sektè demokratik la e yo ba nou yon laj difizyon de tout atik nou, de tout sa nou genyen. M panse sa se enteresan. E m ap di laprès, jwe yon wòl kapital nan batay k ap fèt la. E pandan Mèt Andre ap pale a, gen yon bagay ki vin nan tèt mwen. Mwen di, a, pèp ayisyen gen rezon fè sektè demokratik la konfyans. Paske pèp ayisyen se yon pèp ki entèlijan e li konnen ke lè sektè demokratik pran angajman, l ap respekte angajman. E jodi a se yon temwanyaj klè, flagran ki moutre sektè demokratik la p ap trayi moun. E se nan sans sa l p ap trayi Mecène. E se sa k di tou ke n p ap trayi revandikasyon pèp la. E n ap rete atache a tout revandikasyon pèp la. E sèt fwa si fò pèp la rive kote l dwe rive a. Se nan sans sa a n ap kontinye felisite tout patizan sektè demokratik la patou atravè peyi a, nan dyaspora a, nan depatman yo, sitou kote nou te pase pandan toune kont referandòm nan, kote yo te aklame nou, yo te akeyi nou avèk anpil kontantman. Se te yon siksè total kapital. Se gras avèk moun sa yo ke yo tande mesaj yo, ki fòse tout èlmi chanjman yo, moun antidemokratik yo, pou yo konnen ke yo pa ka mache sou konstitisyon pèp la, yo pa ka fè koudeta sou konstitisyon pèp la. M pa ka pa salye laprès tou, ki te pèmèt ke mesaj sa yo pibliye. Sitou laprès ki te, radyo, jounal, eksetera, pa t vle pran spòt, m te ka di, spòt selera sa a, spòt pou te mete peyi a nan kawo total. M pa ka pa salye kouraj radyo sa yo. Se lajan, e pa tout moun ki ka fè bak devan lajan. M pa ka pa salye tou tout sektè ki pran pozisyon kont referandòm. Se vre gen sila ki pa t ka desann sou tèren, men sa ki sòti nòt, ki pran kouraj yo, ki denonse l, nou pa ka pa salye yo. Men ayibobo tou pou sa k pran tèren, ki mache, ki pale avèk pèp la. E gen de jounalis k al fè repòtaj ki moutre kòman pèp la opoze avèk kesyon referandòm sa a. Felisitasyon pou yo. Nou pa kapab pa di prizonye politik nou yo kouraj paske nou nan konba, n nan batay. Si jodi a pèp ayisyen ka fè mesyedam phtk yo konprann yo pa ka fè koudeta sou konstitisyon an pou yo ponn yon konstitisyon pou pwoteje tèt yo, anben prizonye politik nou yo mèt gen lespwa ki ap sòti kote yo ye a. Se nan sans sa a, n ap di tout sektè ki te met tèt yo ansanm pou fè echèk avèk referandòm kriminèl sa a, malatchong sa a. Anben n bezwen tout sektè sa yo pou mete tèt ansanm pou n fè echèk avèk kesyon eleksyon malatchong, eleksyon bouyi vide, eleksyon san kat elektoral, eleksyon nan ensekirite, kote se gè k ap fèt nan katye popilè yo, moun yo ap kite lakay yo, kote se kay yo k ap brile, a kisa yo pral vote, kòman yo pral vote? Mwen vle entènasyonal la konprann sa k ap pase anndan peyi a. Menm entèlijans ki pouse l konprann ke referandòm nan pa posib e ke yo rive tande entènasyonal la tout pèp ayisyen an, anben se menm rezon sa yo jodi a ki eksplike ke eleksyon an pa posib a Jovenel, ke manda l fini depi 7 fevriye 2021. E n mande pou tout moun fè yon sèl. Paske batay la li long. Nou fè yon premyè batay kont referandòm nan. Anben, dezyèm manch batay la, se kont eleksyon bouyi vide. Eleksyon sa yo toujou akouche pa lòt bagay. Koudeta. Yo toujou akouche masak. Yo toujou akouche lamizè, grangou. Yo toujou akouche, m te ka di w, jèn yo k ap kite peyi a pa bann e pa pakèt. Se sa eleksyon malatchong sa yo, eleksyon telegide sa yo, eleksyon blan vin fè pou nou yo. Anben nou menm nou di, eleksyon ap fèt anndan peyi a, otomatikman ke Jovenel kite Palè Nasyonal, otomatikman sekirite kòmanse retounen nan katye popilè yo, otomatikman ke tout moun gen kat nan men yo pou y al vote, eleksyon ap fèt anndan peyi a. Paske se sèl mwayen pou pèmèt ke gen de dirijan ki rive o pouvwa de fason demokratik. Men, fòk tranzisyon de ripti la fèt pou pèmèt ke n mete peyi a sou ray, pou pèmèt ke n mete peyi a, m te ka di w, sou wout pwogrè avèk kwasans. E mwen kwè sa li enpòtan pou tout moun mete men ansanm pou n batay pou n pèmèt ke phtk, blan ameriken, paske sa k ap pase la jodi a, ban m di nou bagay laprès pou m fini. M ap di nou gon batay k ap fèt la. Se blan ameriken avèk pèp ayisyen patriyòt nasyonalis k ap goumen la. Blan ameriken vle fè eleksyon ba nou pou kenbe peyi a nan sitiyasyon ke l ye la a, san pa gen sekirite, san ke moun yo pa gen kat, sa m pa ka konprann sa. Majorite popilasyon an pa gen kat nan men l, ou di w pral fè eleksyon, a kiyès ou pral fè l? Sa vle di blan ameriken vle fè eleksyon. Alò ke nou menm nou di, nou p ap fè eleksyon bouyi vide ankò. Avan eleksyon an fèt, gon ansanm de mezi ki dwe pran pou pèmèt ke sèt fwa si, nou mete peyi a vrèman sou ray devlòpman kwasans. Sa fòk nou fè l e nou pran angajman pou n fè l. Sa vle di batay k ap fèt la la, mwen vle ke ameriken yo tande nou. Nou pa di non avèk eleksyon, men n di fòk kondisyon yo reyini dabò avan n antre nan kesyon eleksyon. E se poutèt sa, nou an konsiltasyon avèk tout fòs nan vi nasyonal la, tout sektè nan vi nasyonal la, tout gwoup politik, sosyete sivil, pou nou rive òganize nou, pou nou degèpi Jovenel le pi rapid ke posib. Amizman Jovenel ap mete referandòm, kesyon eleksyon ke l konnen k pa ka fèt, pou moun al pale de bagay sa a pou bliye degèpisman l. Nou p ap antre nan sa, e se poutèt sa n ap mande tout sektè kontinye pote kole. Tout moun, jan André sot di la, resezi nou. Paske OEA, se, li pa ka jije pati alafwa pou panse ke l ap pote yon solisyon pou pèp ayisyen. OEA pa janm pote solisyon pou pèp ayisyen. Sa vle di, se nou ki pou pran desten n an men, e se poutèt sa mwen kwè inite, konvèjans ki te degaje kont referandòm nan, ann kenbe inite sa a, ann kenbe konvèjans sa a, ann kenbe konpreyansyon sa a, entèlijans sa a, pou nou rive fè echèk avèk eleksyon lanfè, eleksyon malè, eleksyon danje ke blan ameriken avèk phtk vle foure nan gòj nou. Mwen kwè avèk pèp ayisyen ke sa p ap rive fèt. E mwen kwè avèk pèp ayisyen, tout sektè nan vi nasyonal la, n ap rive degèpi Jovenel wè pa wè.